p janm fè sa ankò. E Bondye toujou prè pou l padone w. Men ou menm èske w prè pou w padone? P janm fè sa ankò. E Bondye toujou prè pou l padone w. Men ou menm èske w prè pou padone? Jodi a nou vin pale w de yon grenn mo ki se konsyans. Konsyans, yo di konsyans se yon jij ki anndan w, ki pèmèt ke ou rekonèt lè w fè yon bagay ki mal, ou rekonesan lè w fè yon bagay ki mal oubyen ki byen, ki ba w lapè. Men m ap di w sa, nan Labib te gen yon òm de konsyans nan Sòm 51, nou va wè kote lè Natan apwoche de David, David ap di, O Bondye, gen pitye pou mwen, padone, padone tout. David pa t sèlman di yon sèl non, men l te di tout sa m fè ki mal devan. E David t ale pou l di Bondye, mwen peche kont ou sèlman. Padone m. Sa vle di ke ou menm madanm, mari, mesye, jèn fi, jèn gason, timoun, lè nou fè yon bagay oubyen nou fè yon moun yon bagay, toujou prè pou n mande l padon. Se pa fin fè yon moun yon bagay, ou blese kè moun nan, epitou kouri al di Bondye, o Bondye padone m. Non! Non sèlman fòk ou mande Bondye padon pou sa w te fè moun nan, men ou menm tou fòk ou mande moun nan padon. Lè w gen konsyans, se pa yon prèv de feblès li ye lakay ou. Konsyans se yon prèv de grandè dam ki pèmèt ke ou menm ou rekonèt ke ou te fè yon bagay ki mal e ou pwomèt moun nan ou p ap fè l sa ankò. Paske non sèlman David te di Bondye, A, padone m, Seyè. Men David te pwomèt Bondye, mwen p ap janm fè sa ankò. E Bondye toujou prè pou l padone w. Men ou menm, èske w prè pou padone tèt ou menm? Gen konsyans. Epitou, lè w mande padon, ou fin pwomèt sa. E bon, ou rekonèt ke feblès ke w te gen lakay ou a, mande Bondye pou pa gen feblès sa lakay ou ankò. Hein? Paske lè w gen konsyans, li pèmèt ke w viv byen, alèz, san pwoblèm. Men zanmi m, m ap di w sa, avèk konsyans ke w genyen devan Bondye, Bondye pèmèt ke tout bagay kapab mache byen nan vi w, ou alèz, san pè, san krent. Paske David di Bondye, si w te bezwen gwo sakrifis mwen t ap ofri l pou ou. Men sa Bondye vle. Amen. Yes.